E bonjou, bonswa, depandaman lè w ap gade videyo sa. E pa bliye ou sou pi gwo show e Basko Show. E avè nou jodi a, nou gen yon bèl atis e yon komedyen. Èske li pwobab pou nou ta pale de li? Donk, e nou gen avè li, li la avè nou la, li la avè nou nan show Basko Show a. E ban m kite l prezante l. Bonswa JB. M ap salye tout fan Basko Show yo nan moman la. A vrè di, non pa m se Alex Villias. E non datis mwen se Dekolove. Jan Jay gentan di l la, m se yon jèn atis pou moman la, m panse ke tout bagay oke. Men, se yon plezi pou m nan show a ansanm avè w jodi a, Jay. Ok. Deko, e m panse ke jodi a tou se yon plezi pou n gen w tou nan Basko Show. E ou se premye envite e ke nou, se avè w ke nou start tou e nan show a. E Deko, pale nou non, sa fè lontan ke nou pa tande Deko. Sa vle di nou pa jwenn Deko sou sèn. E m raple m, e ou te gon gwoup, e lè sa lan gwoup la, gwoup la te gen, Nou twa, nou twa. E ya, te gen Kind Boy, epi Deko Love ou menm, epi Black Benz. E pale nou non, m pa tande gwoup lan, sa k pase m pa tande, kisa k koz? Pou m byen di w, gwoup la li la. E sa k fè ou pa souvan wè nou sou sèn, e se paske majorite nan nou gen yon bagay ke n ap regle. Paske mèt di w gen nan nou ki poko tèmine etid nou, e pafwa lè a ba nou reta, e sa k fè ou pa wè nou sou sèn fasil. Men bon m di w, m raple m e depi aprè e konkou Real Homie an, donk nou pa tande, nou pa tande gwoup lan. Men bon m di w, èske se yon malèz ke n genyen antre nou? Donk paske li enpòtan, m raple m ke nou te gen yon mizik e nou t al rekòd, mizik sa jiskaprezan m pa janm tande l, e menm nan yon lè m te gen dwa pase nan katye a m tande yon mizik, m pa janm tande l, sa pase ke fè n pa gen mizik sa e sou mache an? E pou m byen di w, mizik sa, li vin ba nou yon ti pwoblèm, se lè nou al nan estidyo, epi tan ke n ap rekòd mizik la, fason ke nèg yo wè n ap entèprete mizik la anndan estidyo a. E fason ke nou wè n ap lage. Yeah. Paske nou chak gen yon vès pou n te lage. Lè chak nèg yo fin lage vès pa yo a, e pa djòlè non, pa m nan te tèlman bèl, gen youn nan nèg ki nan estidyo yo epi tou, e Lè sa, e nan BVG, BVG Record. BVG Promo. Yeah, BVG Record. Yeah. Apre sa, gen youn nan nèg yo te fè yon sin, m pa konnen si se pou pozitif oubyen si pou negatif tou. Sa vle di fason ke w ap pale a, nèg yo tèlman renmen tèks lan, yo chwazi bòykote gwoup lan. Yeah, nèg yo bòykote m kanmenm. Yeah. Apre sa, lè mizik la fin rekòd, e chak kou m al dèyè mizik la, nèg yo di m, ah, mizik la poko fini, li poko fini, bay, jiskaske m bay vag de mizik la. Ok. Men m raple m gwoup lan, lè n ta pral met vwa, lè n ta pral met vwa sou mizik lan, te gen yon lòt atis ki te kòmsi ki te, bon, alò m pa konn kiyès ki te entegre atis lan nan gwoup lan, men èske, ki non atis sa ki te entegre, bon, alò m te ka di entegrasyon sa se sèlman lè n ta pral fè mizik lan oubyen ki te tou stab avè nou nan gwoup lan? Tankou jèn atis sa ki te patisipe ansanm avèk nou an se Williams. Williams, Master Will. Epi se fason misye vini ap wè nou ap fè repetisyon, kounye a li vin swiv nou. Lè l vin swiv nou an, kounye a misye wè fason ke n ap lage yo, li di, ah, se te mwen menm m t ap fè sa, m t ap fè sa, m t ap fè sa. Apre sa, misye di kon sa, ban m lage yon ba non, men. Nan nou bay misye lage. Bon, m di w, Deco, èske pa gen okenn posibilite pou n ta gen gwoup lan, pou n ta reviv gwoup lan ankò? M panse, wi. Men kòman n ap fè sa? Èske nou gentan gen yon antant antre ou menm epi Black Benz e Kind Boy? Antant lan, m panse se mwen k rete nèg yo. Ok. Paske tou de nèg yo tèmine, m poko tèmine mwen menm. Bon, m di w, èske pa gen yon dat nou fikse, petèt pou n te ka rejwenn gwoup lan ankò? M panse ke yon lè konsa m ka pase nan emisyon ansanm avèk nèg yo, e pou n ka pale plis sou sa. Èske w konn ki kote w ye la menm? Èske w konn nan ki kote w ye la? M panse ke se nan Basko Show m ye la. Deja, cho moman, cho moman. Pa di m ou cho non. Non, m pa cho, m pa cho. Ebyen, ban m di w non. E Deco, e sa vle di w ap viv an fanmi, e w ap viv ak manman papa w? Ya, manman m, papa m. Ok. Men ban m di w, èske se ou se yon atis ne? Lè m di w la, èske depi lè ou, kòmsi m te ka di w ap grandi, tout moun te gentan wè vrèman te gen yon atis, kòmsi te gentan gen Deco Love lan nan Alex lan? Èske ou se yon atis kòmsi depi ou lè w ap grandi? Èske, ban m te ka di sa, èske sa li pa deranje w? Kòm w ap viv an fanmi, èske li pa deranje fanmi w lè w ap fè repetisyon? E èske sa pa deranje l? Èske se yon plèzi lè w ap fè repetisyon oubyen èske sa pa deranje yo? M pa kwè l deranje pèsòn. Sèl sa k ka deranje se lòske yo bezwen sèvis mwen nan repetisyon epi yo pa ka jwenn li. Se sèl sa k deranje fanmi an. Men m panse ke ou di èske se. Èske, ban m di w, Deco. Yeah. E èske se, m te ka di, Deco Love se non atis la. Yeah, non atis la. Èske sa li pa fè enpak sou paran w? Paske li te konnen w te rele Alex Vilias. Men kounye la pou l ap tande Deco Love, Deco Love, èske sa pa fè okenn enpak sou paran w? Non, li pa fè okenn enpak. Paske m mèt di w se de pèsonaj, Alex e Deco Love. Men kòman ou menm ou jere de pèsonaj sa yo? Lè m di w de pèsonaj la, gen de seri bagay Alex ap fè, Deco Love p ap fè yo. Exact. Tankou wè l, pa egzanp lè m lekòl, m konpòte m tankou elèv. De menm lè m nan lari a tou se Deco Love. Lè m nan lekòl la m se Alex. Ban m di w, apre lekòl ou, kisa ou fè, kisa ou fè kòmsi ki ka antre kòb? Kòmsi apre lekòl ou, ou pa fè anyen, ou sèlman lekòl, ou pa fè anyen apre. M konnen se yon atis, nou fè yon ekip tan poze. Men apre lekòl ou, èske ou pa kreye anyen? Kisa, apre atis lan, èske pa gen lòt bagay ankò Deco Love ye? Oubyen Alex Vilias ye? Aktivite ke m fè se, gade m wè, se serigrafi. Ok. Men premye mayo epi tou lòt bagay. Lè m di serigrafi m panse ke. Gon bagay ou pa di m tou. Èske ou pa koud? Padon, m pa. Èske ou pa konn koud tou? Ya, m konn koud. Ou pa kache. Non, m ta, e pa kache. E di m ap di, m poko fin di rès bagay yo. Men ann kontinye, ann kontinye. Ya. Apre sa, m gen barbè ke m ap fonksyone lakay mwen epi kouti tou. M panse menm ke m pa kòmsi wo nan kouti a, men m panse ke gen anpil bagay ke m ka fè. Ou konprann? Apre sa, m gen ti bagay ke m jere tou. E kòmsi lòt ti aktivite manyèl tou piti. Men ou pa ka site non aktivite manyèl sa yo? M panse ke, bon, ok, sa rete pèsonèl. Non, depi w nan Basko Show, depi w nan Basko Show, afè bagay pèsonèl la, sa e pou lè w lakay ou. Ou konprann, sa se pou lè w lakay ou. M panse ke n ap jere sa yon lòt fwa, n ap jere sa yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm. Yeah, n ap pase sou sa. Ok, pa gen pwoblèm. Men, bon m di w, apre sa, tout bagay ap mache. Men ou pa ban m, ou pa bay yon dat ke nou ka jwenn gwoup lan on stage, oubyen kòmsi yon pwodui gwoup lan. Ou pa ban nou dat. M panse ke pou pwodui a, ou konnen e pa sèl afè mizik ke m fè. Ok. M fè feyton epi tou ti bagay funny tou. Ok. Dekolove gen pitit? Non, wi. Wi. Li marye, Dekolove gen yon timoun. Yeah. On tifi oubyen yon ti gason? Yon tifi. Sa vle di, sa, wè, vwala. Sa e bagay ke nou pa t konnen, e nou konnen ke nou gon ekip e atis ki underground, e ki pa gen je sou yo. Donk se sa fè nou lanse show an. Donk n ap fè tout sa ki depann de nou epi pou nou mete je sou yo. Donk pa t gen moun ki te konnen ke Dekolove te gen pitit. Oubyen Alex Villas te gen pitit. Yeah. Donk, men bon, m ap di w, èske se Dekolove ki gen timoun nan oubyen Alex? Bon, se jiska se sa m ta pral mande w la. Se sa m ta pral mande w. Èske se Dekolove ki gen timoun nan oubyen Alex Villas? Trè bèl kesyon. M panse ke tou de pèsonaj yo. Men si, tou de pèsonaj. M panse ke Alex la li menm, li gen timoun, pa vre? Yeah. M panse ke nan ke nenpòt imaj ke nou pral vann ankò, pitit la ka prezan. Ok, enpòtan. Yeah. Deko, ou konnen show a se show pa w li ye. Yeah, sa vle di ou ka patisipe ladan l lè ou vle. Alèz. E kon jodi an, se start ke n ap start. Donk sa vle di, m twouve li nesesè pou nou start avèk Deco oubyen Alex Villias. E Deco, si gon bagay ke m ta dwe di w ke m pa di w, kisa l ye? Kesyon ke m wè w pa poze, se ou pa di m ki klas ke m ap fè e nan ki lekòl ke m ye tou. Ok. E si m tèmine etid mwen tou, ou pa di m sa yo. Byen, pa gen pwoblèm Deco. E ou konnen, e nou pral tèmine show a. Men, anndan show a la, avan show a li tèmine, nou gen 3 kesyon pou chak e moun ki gen pou l pase nan show a la. E premye kesyon, Dekolove oubyen Alex Villias. Finalman, poko, kiyès ki la menm ki avè m? Èske se Alex Villias ki la avè m oubyen Dekolove ki la? M panse Dekolove ki avè w la. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, Dekolove. Monchè, nou gen 3 kesyon pou ou. Premye kesyon an, e. Poko, avan tou, ou konnen gen de kesyon ou poze. Gen de kesyon w ap poze. Ya. Si se Alex ou poze yo, Alex p ap reponn. Non, men Si Dekolove ou poze yo tou, ok. Kanmenm, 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 e Dekolove la, li, m panse ke l ka rele Alex Villias pou mwen, epi pou l ka reponn. Alèz, ou mèt ale kounya. Premye kesyon an, e nan tout ex ou yo, m panse, bon, m panse ex ou yo, yo an koup. Men, nan tout sa ke yo pase yo, si w t ap tounen, oubyen si w ta anvi tounen a youn ladan yo, kiyès li t ap ye? Anplis, kijan l rele tou? Kyèt, kesyon sa w poze a, yon gwo kesyon. Yeah, gwo kesyon. Paske ou konnen la, e nan Basko Show ye la. Yeah. E la ou pral, e la nan show a pou konn tout bagay de Dekolove. Ou konprann? E, yon grenn bagay ke m ap di. Majorite moun ki ap renmen, depi bagay la sot nan men l, li tonbe, se ke, m pa ka pa di l pa bon non, paske gen de pozisyon ke yon moun ye, pa di e pa kesyon m ap reponn non. Non, ann ale, m ap tann ou, mèt ale, m ap tann ou. M ap fon ti pale avan m ka reponn ou kesyon. Non, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Paske fason ke moun yo renmen ansanm avè w, yo vin bay vag ansanm avè w tou, sa vle di yon pakèt bagay. Yeah. Gen moun ki bay vag ansanm avè w, se pou yon rezon pèsonèl yo. Ok. Ou konprann? Yeah. Se yon rezon pèsonèl. Men gen de moun ki bay vag ansanm avè w tou, se paske ou pa ka itil yo nan yon sans. Ou konprann sa m di w la? Finalman, ou poko reponn mwen non. M ap tann ou, m ap tann ou. M ap tann ou. E, kesyon an, m pa kwè, se pa reponn m pa ka reponn li non. Men fason ke m ap di l la, men w ap wè m tou reponn kesyon an. Ok, pa gen pwoblèm. Dezyèm kesyon an se, ou pral idantifye konbyen N ki gen nan fwaz sa a. Manman m ban m bannann nan. Konbyen N ki gen nan manman m ban m bannann nan? Ou gen sèlman 3 minit pou fè sa, pou ban m repons lan. Manman m. Ban m bannann nan. Manman m ban m bannann nan. Ou pran tan, wi. 9. 9 N. Bon, sa wè se bon bagay. E twazyèm kesyon an se, ay, 9 miltipliye pa 9 plis 1 egal konbyen? 9 miltipliye pa 9 plis 1. 9 miltipliye pa 9 plis 1. 82. 9 fwa 9. 81. 9 fwa 9. 81. Donk, sa fè m plezi, Deco. Se yon plezi pou n te gen w nan Basko Show. E nou pale, m panse nou pale yon ti kras, paske nou gen bagay ke nou bezwen konnen, yè nou pa pale, donk m konnen lè a li ap fè n defo. Emisyon se emisyon ke l ye, nenpòt lè ou bezwen pase nan Basko Show, pòt lan li ouvri pou ou. Donk se yon plezi pou n te gen w la avè nou nan Basko Show, Deco. Se yon plezi pou mwen tou, Jay, men m panse ke m ap vini avèk tout rès lòt atis yo. Ok. M panse ke an palan de Black Benz epi Kite Boy. Ok. E m panse Williams pa isi. Ok. E kenenpòt lè l antre tou, m panse ke m ap fè l wè ansanm avèk nou nan show a. Bon, Deco, se te yon plezi. Se te yon plezi, m panse yon lòt show konsa, e se pou yon lòt jou. Men Deco, nou still ap tann ou nan show a, paske show a se show li ye. Men lè m rive, m santi ke m rive yon kote la, ou, m santi w cho anpil. Non. Lè m, non, poko, lè m mande w talè, talè, talè. Lè m mande w talè, lè m mande w, Lè m poze w kesyon, m santi ou gon dife, gon chalè k ap leve sou ou. E, sitou sou kesyon ex. Lè m mande w nan, wi, youn nan ex ou nan, youn nan ex k ap tounen. La, m santi m frennen. Wè, m pa reponn kesyon sa menm. La ou te gentan cho. M bay vag sou kesyon sa. Ou te gentan gon basko cho sou ou la. Ah, m santi m cho anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm, Deco, se te yon plezi, bro. Yeah, pa gen pwoblèm. One love, brother, man. Yeah. E se te yon plezi, e jodi a, nou te gen avè nou e Deco Love, e Alex Vilias. Se te yon plezi, e Deco, anpil love pou ou. Yon lòt show konsa ankò, se pou yon lòt show. E yon lòt lendi oubyen yon madi. Donk n ap jere sa pou yon lòt atis. Baw!